Bòs mason m yo, m pa t ap bliye nou. M vin avèk nouvo pwodui pou nou. Sa e tiwèl. Nou gen tout kalte tiwèl nèt la nan moman an. Sa e pou lè w ap fè jwen. W ap separe beton, kwen beton an. Ok. Gen tout kalte tiwèl nèt la. Ok. Nou gen tout kalte tiwèl yo la nèt. Ok. Nou konnen m pa t ap bliye nou, bòs mason m yo. Se afè pa m nou ye. Nou konprann? Se afè pa m nou ye. M pa t ap janm bliye nou. Ok. Bòs mason m yo. M ap jere nou. Nou konprann? M ap jere nou. Tout sa, sa e pou lè w ap fè jwen blòk ou pa vle, ou bezwen jwen antre. Ok. M gen tout ti zouti yo la pou ou nèt. Sa e pou lè w ap fè kònè. Bòs mason ou bezwen tout zouti sa yo. M konnen nou pa kon, on pa seri bagay moun pa pale avè nou. Fò n gon moun k ap panse pou nou. Ok, m ap panse pou nou. M panse pou nou tout nèt. An pa mete bòs mason l te ye, bòs chapant, bòs ferayè. Ok, tout zouti sa yo, zouti yon bòs mason bezwen, moun ki fè konstriksyon. Plastè, krepisaj. Sa li menm se lè w fin koule beton an. Epi tou ou bezwen beton an sòf. Ok, ou bezwen beton an sòf. Epi tou ou pase l sou li. Ok, gen pou laj, ou gen beton an ki trè laj. Ok, ou mete l, ou pase l, fè beton an sòf. Ti sa yo pou lè w ap fè jwen blòk. Ti jwen blòk. Ok, jwen blòk. Ok, e different size jwen blòk yo. Bòs mason m yo Ayiti, m ap panse pou nou, bagay fò nou gon moun ki pou moutre nou bagay yo. Jwen blòk. Ok, ti jwen blòk yo. Ok, jwen blòk. A, fò gen moun ki panse pou nou. Nou gon pakèt moun, se pou tèt yo yo panse. Nou gon gouvènman pa fè anyen menm. Nou bezwen yo, nou bezwen moun ki pou panse pou nou. M la. M la. Ti fent kanòv tiwèl. Ok. Ok. Tout tip de tiwèl. Ok. Bòs mason m yo, jodi a e pou nou m la. Ok. Bòs mason m yo. M ap panse pou nou. Ok. Different dimansyon. M ap panse pou nou. M ap panse pou nou. Konprann? M ap panse pou nou. Bòs mason m yo, m ap panse pou nou. M ap panse pou nou. Pa panse m bliye nou. Pa panse m bliye nou. Tout sa yo zouti pou fè jwen. Konprann? Jwen. Jwen wòch, jwen blòk. M ap panse pou nou. Konprann? Different size, wè. Sa pi skinny, sa pi epè ke sa. Wè. Two different size, bòs mason yo. Men. Men sa m la pou m moutre nou. Ok, pa gen moun k ap panse pou nou. Ok, sa e bwòch. Bwòch pou clean. Ok, pou clean kwen beton, blòk. Sa se pou fè moun k ap fè feray yo. Ok, bòs ferayè a. Li pran fè a, lan li vire l. Ok, e ti zouti pou ferayè, bòs ferayè m yo. M ap panse pou nou. Ok, sa se pou mix yon siman. Bon, fè yon likid siman, ou mix li, mete l nan drill, ou brase l, e mix li rapid ba ou. Ok, mix li rapid ba ou. Se konsa travay la ye. Ok, tout sa yo e siflòt. Ok, ou fin beton an, ou bay li. Ok, tout tip. Ok, m pran pou nou la. M p ap fè ti videyo sa twò long. Ok, Ayisyen m yo, m ap panse pou nou. Konnen nou pa gen moun k ap panse pou nou. Men mwen menm, m la m ap panse pou nou, pou m di nou ki jan de zouti nou bezwen pou n fè travay la pwòp e bèl. Ok. Bon, pou m moutre nou nèt ale. Flòt. Ok, sa e flòt. Men tout size flòt yo la. M koule beton an. Ok. Flòt. Ok. Flòt. Eponj. Flòt eponj. Eponj tout dimansyon. Ok. Tout dimansyon sa e pou beton an si w diminye beton an twò epè. Ou graj de. Ok. Nou gen gwo bwòs sa pou lè w bezwen beton, ou pa vle beton an twò, ou bezwen l graj pou n pa tonbe sou li. Ok. Eponj bwòs, e flòt. Ok. Eponj flòt. Eponj flòt. Nou gen fisèl nou deja, nou konn e mason nou ye. Jan m te di nou sa, li menm e pou lè w bezwen grate beton. Ou gen fisèl ou, nou gen lòt ti eponj sa yo la tou. Ok. Ti eponj sa yo. Epi tou nou gen bòt pou beton an. Sa ou pa kab fè beton, ou pa gen bòt. Ok. Fò gen gwo bòt ou. Pou beton an. Ok. M ap kite ti videyo sa la pou nou. E m pral ba nou yon lòt aprè. Ok. One love bòs mason m yo. Jodi a m te panse pou nou. E m konnen pa gen moun Ayiti k panse pou nou. E ki p di nou men jan de zouti nou bezwen. Jodi a te jou m te deside pou m panse pou nou.